nan tit yo. Men jis avan nou antre nan devlopman enfòmasyon yo, nou pral resevwa Chrisnette St Georges ki pral pote dènye update sou evolisyon tan an. Bonswa madam St Georges. Bonswa Dodley, bòn fèt a Radyo Kiskeya ki sot fete 29 an malgre sitiyasyon difisil yo pa fete e nou swete long vi avèk tout ekip la pou n kontinye enpakte e pote enfòmasyon nan tout kwen bay popilasyon ayisyèn nan e nou swete bòn fèt tou a Lili, bòn fèt a mesye Morvel, Dandin e bòn fèt a tout ekip la. Kenbe la pa lage, si nou konn sitiyasyon difisil, pa bliye nou renmen nou anpil, an nou kontinye travay. Bòn fèt Dodley, bòn fèt a tout ekip la. N ap salye w Dodley, n ap salye w tout ekip la, oditè, oditris Radyo Kiskeya. Se toujou yon devwa pou n konn sa k gen nan tan nan zòn Karayib la ak sou Atlantik lan pou aprèmidi lendi ki se 8 me 2023. Nou gen yon ti creux de surface ki kontinye ap ranje kò li bò kote rès imidite ki gen non fwon fwa ki te travèse nou sou Atlantik Nò lan, sa ki pral pèmèt ti aktivite lapli rive nan depatman Nò, Nòdès, Nòdwès ak Lwès. E yon lòt kote, nou genyen brim de sab la ki soti nan dezè Sahara, sa ki limite lejèman vizibilite a e li ogmante yon ti jan nivo chalè a e nan zòn previzyon nou yo, kote nou ye la, men analiz lan montre, analiz tandans lan montre ke modèl previzyon nou yo, ebyen, li pa montre okenn siy kote ke ni pou 2 jou k ap vini la yo, e sitiyasyon an pral pi grav. Alò, modèl de previzyon yo pa montre sa. Antretan, depatman ki ta dwe resevwa aktivite lapli, se ta Nò, Nòdwès, Lwès. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, ebyen gen posibilite kèk tèt mòn ta dwe resevwa aktivite lapli tou de fason izole. Pou lanmè a, se pridans, kòt nò, Gòf Lagonav ak kòt sid. Aprèmidi an, solèy la ap kouche a 7 è 12 pou l leve demen maten a 6 è 19 minit. Tanperati a ap vire kò l antre 30 a 35 degre Sèlsiyis an mwayèn e l ap tonbe nan nwit la antre 20 a 25 degre Sèlsiyis an mwayèn. Konsèy yo p ap chanje, n ap toujou konseye tout popilasyon an pou yo bwè dlo, rafrechi yo, e answit, sa n ap konseye yo, sitou moun ki genyen an aj avanse yo, timoun ki an bazaj yo, sa k pa ka pale yo, sa ki depann konplètman de moun, ebyen pote atansyon soutni ansanm avèk yo. Se la nou mete yon bout, n ap remèsye ekip lan e ankò nou reyitere bòn fèt nou a Radyo Kiskeya, kenbe fèm pa lage, nou apresye travay nou, nou swete n pase yon bon lendi ak yon ekselant semèn padon. Randevou pa m ak nou pou m kontinye pote enfòmasyon ki gen pou l wè nan zafè meteyo, se pral pou demen madi k ap vini la. Bòn fen daprèmidi Dodley epi bòn fèt. Mèsi madam Saint Georges. Bòn fen daprèmidi, bòn semèn ou menm tou. E fèt la se pou nou.